Zanmi m, pa ale. Gade l konplè jiska lafen, ou pap regrèt. Swiv platfòm nan pou w pa janm manke okenn videyo. Let's go! Yo, sa k pase w pran tris konsa? M pa gen anyen non papi. Pa fè m se gwo moun, se nèg bon m ye. Ou mèt di m verite papa, ou pa konn konsa. Ok baz, kòm e patnè m ou ye, ou konnen nou toujou ap brase lari ansanm. Ou sonje de ti chòdi m t ap pale w la? Sa w t ap bwè nan ba? Wi, sa lè nou te nan ba kot dam nan te imilye yon patnè m te di w la? Yeah. Men manzè lage m. Manzè mennaj ou manzè ye? Manzè kite m yon move tristès baz. Ki kote manzè? Baz, m pa konnen. Manzè ap sòti men manzè leve li pati men li pa di m anyen men. Li jwenn kèk fanmi ki fil pou li nan Biden. L ale men. Sa w di m la, a vle di pou fanm renmen avè w, pou fanm nan ap deplase, li pa di w anyen tanke mennaj li menm. L ale men, li pa di m anyen men. Kounye a, sa pou nou fè menm? Nou kite l. Ok, m ap poze w yon kesyon. Si fanm nan rive nan Biden kounye a la, li rele w. Patwon, Bonswa, mesye. Bravo, mesye. Se misye ki rele vag lavi a, met misye nan depo. Se misye menm, se misye menm. Epi mare misye, asire m ke nou mare misye byen, ok? Si vakabon chita la. Si vakabon chita la. Mare misye. Mare misye mwen. Talè w pral konnen. Mare misye menm. Ti vakabon. Bèl travay mesye. Pral konnen. Talè w pral konnen. Kite kòd. Byen mare misye ok. Misye mare patron. Yo, so se ou vag lavi a? Hein? M pral montre w konbyen vag lavi a gen ladan l, tande zanmi. Tande? M pral montre w konbyen vag lavi a gen ladan l, tande sa m di w la? Ou tande? Apa w pa di anyen? Talè misye pral pale. M pral fè w pale talè, tande. Se poko wè. Mesye, m pral ban nou. Nou mèt al jere nou. Misye, ban m misye, kite misye la sou mwen. Al jere nou, tande mesye. Mwen dakò patron. Mèt al jere nou. Pa rete deyò a non. Dakò patron. Pa rete, voye lòt sòlda ba mwen tande. Respè. Pa gen pwoblèm. Ka rele m baz, si m gentan gon moun nan vi m, m ap kite manzè monchè, m ap toujou kite l ase li te sòti li pa t di m anyen. Men ou renmen fanm nan? M toujou renmen manzè men. Ti santiman toujou ap tonbe. Sa w gen pou fè la, si fanm nan ale, ou pa konnen kijan Bondye ka chanje lavi l, pou ou chwazi met yon moun nan vi w, fò tann. Non monchè, ou konnen m te gon moun nan vi m, m p ap kouri mete konsa, ou konnen. Se sa m renmen, m wè depi lòt jou bagay sa ba w anpil pwoblèm, m wè figi w ti moun jan menn. E pa sèl pwoblèm li ban m non men. Ah, bagay sa gou. Se ou k rele vag lavi a frè? Se ou k rele vag lavi a? Se ou k rele vag lavi a menn? Non menn, se pa mwen k rele vag lavi a non. Ou pral gentan konn se pa ou. Ban m rele kliyan an pou m konnen sa k genyen. Pou m di l misyon akonpli ok. Alo, Lady. Sa k gen la? Tout bagay akonpli depi w wè m rele w. Tout bagay akonpli misye nan menm la ok map tann ou rapidman pa fèm rete non ok dakò map tann ou ok lajan li ye frè. Bon travay! Bèl madam. Oh! Misyon akonpli. Se konsa, se bò isit, se konsa sa ye. Panse Ketira pa tap jwenn avèw? Se la pou Ketira ta pa rankontre avèw. M te diw, si w annafè ak Ketira, ou annafè avèk bon moun. Anvan m fè w wè kiyès, ban m pale avè w menm. Ban m kòmanse travay avè w. Ban m depoze valiz mwen, paske nou ka ban m bay. Ou konn sa m ap al di w la, kòman nou pral jere ti ka sa la. Ou konprann? Fè sa w vle ak misye la. Nou pral jere trè byen sa papa. M ap vin travay avè w. Epi, jan m pral jere w la, bèl travay. Lajan m nan, rès lajan m. Rès kòb ou a, m ap fè l rive pou w swivan. Paske, misye te gon dezòd li vann, m ap travay avè w. Kounye a ou pral pale avèk Ketira. Ou konprann sa m ap di w la? Ou pral pale avè m. Vaka. Cherizi, please. Wow! Mèsi, babe. Mèsi, cheri. Cheri, m byen kontan wi. Mwen menm tou, babe. Mèsi anpil. M pa konn sa pou deranje w, men m ap jis envite w jodi a pou nou kapab, nou ka envite w kote lakay nou, kote nou pa abitye a. E vre, babe? Wi, cheri. Oh, dat m te anvi sa, m te anvi konn kote w ap abite. Ah, bon, nou prale, cheri. Wi, babe. Dakò, babe. Mèsi bokou. Dakò, cheri. Bagay. Fò pa t pou pale avèk Ketira. Jodi a nou rankontre, se pa vre? Se la pou nou ta rankontre avan, w ap fè bon bagay. M pa poko, sa w ko wè, apa w ap rele ou poko wè anyen. Hein? Ou poko wè anyen w ap rele? Sa w ko wè? Ban m retire chase a pou w ka wè kiyès. Se Ketira ki anfas ou a. Ah! Sa n fè la? Se pa vag la? Non! Se pa li menm. Sa se yon ti inosan wi. Ou serye? Don! Bòs mwen! Ou serye ak sa w fè a? Kanpe w madanm. Ki erè k fèt la Don? Reji! Men mwen bòs mwen. Ki erè k fèt la Reji? Kòman nou rive misyon nan la? Pale avè m. Don, ou di mwen te rekonèt. Espesyalman ou menm. Ou te di w rekonèt misye, pa vre? Wi, bòs, sa mwen te rekonèt. Ou te rekonèt vag la, kote l? E li vag la sa? Sa se vag la sa? Ban m di nou. Nou wè mwen menm? Mwen menm Ketira, devan kòb mwen, se sann ye, m te di sa deja. M kwè m garanti nou, si misyon m nan pase konsa, li p ap meyè fasil pou m avè nou. E m gen pou m fè tèt nou tou de twa la. Ban m di w ti bagay, madanm. Sa w potko konnen an. Depi w antre la, lajan pa renmèt. Se vre? Sa se premye. Lajan, m te, lè m te pa al la, m te fè kondisyon tande m ap pale avè w. Dezyèmman, pa bay presyon. Ou wè si w te ka fè l, ou t ap fè l. Lajan m nan se sann li ye wi. M pa bezwen konnen ou t ay kay dyab pou li. Si w te bezwen tiye misye, ou t ay kay dyab. Ya. Men se pa moun pa m nan sa. Prensip bòs la, prensip Sa se pa moun pa m nan sa, sa w fè m ke pou devan kòb mwen an, pa pale avèk presyon. Ok. Ok. Madam. Ey, pa bay bòs la presyon, madam. Ban m di nou yon ti pawòl. Met madam nan deyò mwen. Ban m ba nou ti pawòl anvan n sòti. Ey, kanpe sou mwen. N ap lage Kanpe la. Devan kòb mwen an. Devan kòb mwen an, pa pran presyon. Ou konn sa k pase? Bò isi a, nou pa pran presyon. Pran kontribisyòn nan, m gen pou fè tèt nou grenn pa grenn. Bò isi a, nou pa pran presyon. Cheri, se la nou pral abite a wi. E vre babe? Waw! Kay la bèl wi. E kay kote m te rankontre w la babe? Kay kiyès? Se kay nou la nou te ye la. Sa se kay pa nou. Tèt chaje. M panse se kay ou wi. Non, se sa. Dakò. Reji! Bòs la! Bòs mwen. Kyèt men, bagay sa banm pwoblèm bro. Yo men, nou pa konn rate misye, sak pase mesye? Yo, lage misye mwen. Yo, ou wè sak pase? N ap lage w. Jodi a n ap lage w. Ou wè apre, pou kò fè erè sa ankò tande frè. Tande bòs mwen. Epi n ap lage w, epi pou kò di pèseswa moun sa. Depi kò janti ki kote w te ye? Menm. E ou di sa. Lage fè m pa misye la, misye lage misye non. Ok. Lage misye. Mache men. Sòti. Awa patnè m nan pa tcheke m menm. Kounye a la si fanm nan t ap vin la, li t ap pran m san sekirite menm. Misye ap mal jwe la a papa. Oh. Yo patnè fè sekirite w monchè. Yo kounye a m ap pale de ou la a papa. Fè sekirite w monchè, sa k gen menm? Ah bon konnen nou poze menm. Kòman vi a ye pou ou menm? Ah monchè, m wè w lage baz nèg. Ah m pa lage baz monchè, kou a tcheke m menn, ou konprann? Ou pa banm bri menn, ou pa rele m sou telefòn menn. Ah bon ou deja konn kòman bagay yo ye nèg. Ou konnen fanm, ou konn de fanm nan monchè. Pa pale m de manzè non, kòman sa ye menn? Ah monchè bon ou konnen monchè, ou konnen m gen randevou ansanm avè l. Yo, apre de sa nèg, e pou kraze manzè, pou bay, pou fè sa plat wi menn, ou konn pou kraze manzè baz, ou konprann menn. Nan randevou a menm m ap tou fin bagay monchè, kraze manzè nou fin ay sa monchè. Lage, lage pye w monchè, ou konprann menn. Ou konnen nèg, ou konnen. E apre de sa, depi maten m poko pran anyen non menn. Ah bon m gen yon 15 goud sou mwen la wi. Yo, apa nou pa met yon bagay nan tèt misye non, pou lè misye sot nan lari a, frè. Met yon bagay nan tèt misye pou l pa koze dèyè. Ah monchè, ou gen 15 goud, m gen 10 goud menm. An nou lage pye nan, nou lage manje monchè. Nou pral plen la papa. Ale monchè. Rale nèg yo pou yo vin travay, yo pa vin vle vin travay. Materyo a vini men latè a, m bezwen nèg yo pou yo travay, yo pa vin travay. Epi yo bezwen lajan. Wi yo bezwen lajan, pa gen pwoblèm non. Pandansetan mesye, m byen anvi fè yon kraze la wi, ban m gade. Ah, m pral bat yon LP la. Wow, Mèsi men wow. Kay la bèl. Sa ba w anpil pwoblèm wi. A sèl pwoblèm li ban nou menm. Tout matematik la nan tèt mwen nèt. Yo, sa m kapab di w, pran kouraj, atake manzè rive pou kòmèt yon moun nan vi w. An palan de sa menm, jodi a, kòman lari a ye la, pa gen bras menm? Pa gen bras non menn, lari a frèt la wi. N ap rete la toutotan gen bras, paske konsa bagay la, lavi a ye. Non, chak jou e konsa, gen jou k cho, gen jou k frèt. Nou la nou sou kont Bondye. Lè jou a cho a, nou fè al goumen, moman la pa gen anyen. N ap oblije reziye nou menm. Wi, konsa. Atake yon moun vini. Yon bagay konsa. Ben m pa regrèt m te rankontre w. Ah bon, mwen menm tou cheri. Men bebe, poukisa w te chwazi degize kò w nan sans sa? Non cheri, se jis pou yon prèv m t ap pase dam nan, m te wè si l te renmen m tout bon vre. M konprann, sa w fè a bèl jès. Men cheri, mwen byen kontan wè w wi. E pa pase m byen, tèlman m kontan wè w, ou sitou fè m gwosè kado sa. Poukisa, kòman w fè konnen se koulè sa m te renmen tou? Bon cheri, m jis fè yon chwa, m pa konnen, paske si w renmen l, m santi m kontan anpil cheri. Ben m renmen koulè sa anpil, anpil, anpil plis men w fè m kado l ankò. Moun ke m renmen an, ke m chwazi a. Anfen. Ah bon cheri, mwen gen chak moman, a chak segonn mwen wè w cheri, mwen santi kè m ap fè ti grenn ti grenn tankou se. Kèt mesye, ou kwè gen moun la mesye, banm gentan antre m wè. Woy! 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 Oh shit man, gad pou pipi m gen kenbe m mesye. Woy! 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 Oh no! Woy! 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 Sèvitè a sa w ap fè la? Ah monchè, oh pipi, pipi m t ap pipi wi man, pipi m t ap pipi wi. Pipi w ap pipi sèvitè a? Wi pipi m t ap pipi man, on pipi m gen la man. Sa sa ye sèvitè a? Sa pa pipi non sèvitè a. Sa ye man, pipi n ap pipi. Non sèvitè a pa di sa, sa pa pipi. Ah monchè ou konnen, devan jou nou ye sa rete la menm monchè, an nou kite sa, an nou kite sa, nou pa pale zanmi nou menm, sa nou pa fè la grave. An nou di. E pa pase m. Kè m toujou ap fè grenn chak moman m wè w. E m pa ta vle pèdi w. Ou se yon moun ke m renmen anpil, nenpòt lòt gason pa ka ranplase w. Bon cheri m ap fè tout tout sa k posib de mwen pou pa jwenn ankenn tou vid sou mwen pou lanmou nou ka kontinye jan l ap kontinye la cheri. Ou serye bebe? Wi cheri, m pwomèt ou sa. M ta swete sa. M pwomèt ou kè m ak tout Mwen menm nèt cheri. Waw ni mwen menm tou pam nan m lagel nan menw ou mèt fè sa w vle avèl. Ebyen pa gen pwoblèm m swete ka cheri. Dakò cheri. M pa vle pou m kriye ankò cheri. Dakò. Pase mwen m son moun ki toujou kriye nan relasyon. Wi wap jwenn sa mwen menm tou mwen soufri avan wè m te ka jwenn moun pam nan la m soufri anpil men m konnen pandan se tan m jwenn ou an nap jwenn anpil difikilte sou wout nou men sa pap enpeche m renmen w. Ok dakò cheri men cheri ou konnen Sa fè m plezi anpil wi. Se yon gwo kado paske lè yon moun remèt ou kè l se yon kado li fè w kado. Ni mwen menm tou. Kado sa m ap pwoteje l menm jan kou yon bebe. Men mwen tou cheri. Mwen p ap bat pou kè w ta pou m ta graviye anyen nan. Men so menm ou sèl ki wè sa menm m pa swete menm yo ta met sa nan lari non menn. Non men, m pa di sa. Men gon bagay m pral di w la fò e ta rete yon sekrè men. Kisa l ye la sa? Avantyè wa konnen. Dam ki te ba w kalòt la. Wa chonje? Wi m chonje, m chonje. Dam sa fè yo kidnape m men. Sa w di? Kidnape w menm? Wi men. Kòman w menm? Kòman w fè libere? Tèlman nèg yo bat mwen, yo fin bat mwen, ata dam nan bat mwen tou. Aprè yo di pou m pale bèy sa. Pinga w pale kòman w fè. Bèy sa te sipoze la lapolis monchè. Non monchè, si m pale bèy sa m ap mouri menm. E kou yo pran, kòman? M ap oblije rete nan mwen menm avè w menm. Nou di w sa, n ap oblije rete konsa. Enben, an sekrè, pa m nan an sekrè, pa w la an sekrè, ou pa bezwen, nou p ap fè lari. Enben, ann ale non men. Toujou fè tout sa k posib de mwen menm pou w ka viv alèz. M dakò bebe, m dakò de sa. Cheri, se kado sa, kay la, m pa konn si w renmen. M renmen l anpil, m renmen kadran l. Kay la bèl, kay la nan sans mwen. Cheri, depi w di. Kay la nan sans mwen, tout sa k ladan l nèt, tout ale ansanm avè m. Sa fè m plezi cheri, paske depi m wè m fè yon kado ou asepte kado a, sa fè m plezi anpil, mwen kontan e m an jwa. Se pa pase m tèlman kontan, m pa konn sa pou m fè. Gade kay la, kay la bèl, bagay pou si yon moun pa konnen l ap di w gen fanm avè w k ap viv. Non cheri, nou poko konnen sa. Ketura egret. Ketura poko konnen si w gen tout souvni sa yo. Se pa mwen, sèl ke mwen te wè, mwen t ap fè, mwen t ap pale ansanm avèk bò antre, li te vin reponn aprè de sa mwen vin pase yon tèks, nan tèks la mwen pase a mwen. Oh, patnè m sa k gen la menm? Konnen poze menm. Ou pa travay ankò menm? M konnen w te toujou ap travay. Ah bon ou konnen. Nou jis fon ti poze nou pouki ou konnen 2023 kòman kòman bagay yo ye. 2023 antre bagay yo vin yon ti jan frèt. Ou konnen moun yo a fè pati Biden sa yo, gen kèk ti travay nou te gentan fè bagay m voye kèk moun pati. Men kanmenm nan mwa yo la gen kèk k ap vini, gen kèk ti travay ki pral fèt. Ah men l ap bon menn si w kontinye travay. Se li ou konn fè, se li pou fè. Bon, konnen sa l ye pouki. Ou konnen e ou konn nan lavi, moun yo plis kwè nan pil vye bagay, afè mete pil mouchwa, pil vye bagay, fè pil boutèy bagay. Konnen konesans la e nan tèt ou l ye. Nou jis pa tcheke sou bagay sa yo. Wi se konsa ye menm. Moun nan pran bann bagay pandje. Lè w al fè yon bagay ou konn se bon li bon, poutan li pa bon. Moun nan ou wè k pa fè bann. Chans lan e pou ou l te ye bebe. Pou mwen l te ye. Ah bon, di Bondye mèsi. Chans sa te pou mwen. Kounye a la gade yon kay. Bon m pa ka tann non kilè Bondye ap fè m vin viv nan kay sa. Waw m tèlman renmen kay la. Li deja pou ou cheri, pa gen pwoblèm wap vin viv ladan kanmenm. M ta swete sa. Yon sèl bagay ki rete cheri. Bon. An pasan de m prale wi. An nou prale cheri? Bon m byen kontan. Dakò, an al mete m deyò non. Dakò cheri. Ben m kontan, m kontan anpil. Ou pa konn sa w fè pou mwen. M santi m fyè dèske m te fè chwa de ou menm. Nou pa gen pwoblèm ankò cheri. Dakò cheri. Moun ki fonksyone avè m deja yo gentan konn ki sèvis m bay, ki sa k gen. Kounye a la moun sa yo jis toujou kontinye ap vini, vin dè sèvis. Ah men ou konnen se konsa l ye. Wi sa l ye papa. Apre sa menm sa k gen menm. Mwen nèg poze nan anyen menm. Sa k gen la? Poze kò w. Poze la. Yo, m pa konprann ou non papa. Nèg toujou poze non. Nèg pa regle anyen. Bay timoun w ap regle. Ou pa janm p ap regle bay timoun. An palan de sa baz, sa k gen la menm? Ah nou poze. M wè la kòm m pa fin abitye ansanm avè w, baz sa fè m pa salye w, ou konprann? Non pouki ou konnen. Nou nan zòn nan lontan men kòm m fèk wè nan zòn nan tou gen pa sa w pase. Non m pa pase non papa e ke m pa konnen si ou menm si w pa pran lari e ke mwen mande misye, misye rekonèt mwen e patnè nan zòn nan nou ye ansanm. Non, non pou mwen menm mwen jis m pa pran lari mwen jis poze, m pa pran lari konn afè bagay moun ap pati sa bagay M konprann, m konprann, m konprann. M poze. E an palan de sa e Jonison, gon bagay m ta vle di w wi apa. Se vre? Wi men m pa konnen si. M pa oblije. Ou pase ou t ap pase. Mwen m ale pouki ou gentan konnen m pa rete si l di li. Wa eskize m baz pase ou konnen. Nou pa gen pwoblèm kolòn, nou konnen la nou ye. Ya, ya, yo, se la nou n ap pale a. Èske ou pat menm kontan ansanm avè Rebè menn? Pase Rebè di m gon bagay ki pase papa, yon demwazèl ki bay yon kalòt papa. Kòman ou fè konn bagay sa menn? Kòman se kòman fè konn? Rebè menm ki di m bagay la papa. Lè misye ap esplike m bagay la, m tèlman sezi menn. Ah se vre menn. Epi, Misye te di m pa t pale moun sa paske se li ki di w m ap di w. An misye di w pa di moun sa, epi enben mwen misye te gentan di m sa, èke misye pa ka ba w wote chay non papa. Anben, lè sa, mwen misye chita, fòm, gon gwo dam k ap pase. Antan m chita, antan m wè manzè, m di, yo, gad yon bèl manman k ap pase. Misye di konsa, o, l ap rive sou do pye. Lè l kanpe manzè, manzè fè tankou li pa tande. Lè l manyen do manzè. Wi, misye di m li ba yon gwo kalòt papa. Manzè ap fout misye yon mechan kalòt, e pa ti mechan kalòt non. Wi. Tèt chaje. Menm mwen m sezi, m pa te moutre misye m sezi, se ri m ap ri misye, m ap anmède misye. Non, m konnen ou menm depi lontan bay timoun, bay timoun w ap regle depi lontan. M konnen ou pa t ap pale. M panse misye te ka chita. Li wè m ka anmède gwosè kalòt sa li pran. Men pi bèl blag la se levanjil la li t ap ban mwen. Poutan, tenten miche ap voye. Kòman sa? Miche ap ban m levanjil. Poutan e pa vrè levanjil vre, poutan e dè fanm Non, misye ou gentan konnen misye pa yon vrè levanjil monchè. Ou konnen, dèfwa ou oblije viv ansanm avè moun yo jan yo ye a, paske ou konnen nan peyi a kounye a e pa fasil pou jwenn yon vrèman levanjil baz. Ou oblije menn. An, men ou konnen. Men ok menn. Paske yo, an palan de sa baz. Lavi a vrèman fòkè. M di misye fò l banm moun nan m al manje men misye pa asèpte non. M tande w bay legliz l ap jere men. Èske w kwè nan misye baz? Mwen m pa janm kwè nan misye. Pou m te kwè nan misye, li pa t dwe al rele fanm nan pou li te pran gwosè kalòt la. Tèt chaje. M pa konnen, genlè e Bondye ki bay kalòt la. Genlè e Bondye ki bay. Bondye ki bay moun yon kalòt konsa, e fanm nan misye di ki bay kalòt la papa, e pa Bondye. Bondye ye, e Bondye misye t ap ba w, e levanjil li t ap ba w, se Bondye ki bay kalòt la, m pa ka di yon lòt moun ki bay kalòt la. Kòm se sa w di pa gen pwoblèm menn. Yo, an palan de sa baz. Shit nou. Èske la w te rete, la w rete menn oubyen w pase m toujou wè w la menn? Non menn pi ba m rete, tanzantan m vin chita la, m ret nan telefòn an m distrè. Ah ok, a vle di la ou gen, ou gen, ou jwenn entènèt la pi byen? Ah wi. Ok, pa gen pwoblèm baz. Konnen, pa blage m tou men. M pa gen pou rete la. Enben ok, pa gen pwoblèm non menn. Yo, m ap poste m la toujou, menm lè m te vin jwenn ou la. Ah, e pa gen pwoblèm kolonn. Ya. Respè. Ya, n ap pale. Ok. Ya. Kèt men, li te lè, li te tan pou t ale. Sa sa, kèt m prale. Shit. Yo, machandiz la prèske fini. Ou wè la, fò n jere lòt bòs la pou l ka voye machandiz pou nou. Rapid bòs la. Wi bòs, fò nou jere sa, nou pa ka rete san machandiz. Mwen se depi dènye misyon nou te fè a, chonje nou te fè erè ladan l. Ya bòs la. Epi m pa ta renmen pou gen erè k fèt ladan l ankò menm. Non bòs la, ou pa bezwen pè. Whatever misyon l te ye a, fò n ban m yon misyon pwòp. Non, sa pa San okenn erè, ok, san okenn tach. Ou pa bezwen pè bòs la, m ap ba w sèvis. Pa gen pwoblèm. M ta espere.